Sa poko rive w? Se pandan yon lè m ale andeyò, kay grann mwen. Men m rive yon jan, l te kòmanse ta. Lè m rive m jwenn grann mwen fè yon sèl bòl manje l kite pou mwen timoun. Sa m gen pou m fè? M kouri al benyen paske m te pran pil pousyè. M tonbe monte sou bòl manje a. Nan sware, tout moun ap dòmi. Ou konnen vi andeyò kòman l ye? Li fin ta, tout moun ap dòmi nan sware, m gen yon twalèt ki kenbe m timoun. Bòl la grann mwen te ban m manje a, te rete dòmi nan chanm kote m ap dòmi an. Pandan twalèt la kenbe m, tout moun ap dòmi, m pa gen moun pou m rele. Sa m gen pou m fè? M rale bòl la, m twalèt ladan l. Pwoblèm nan ankò, sa k pi rèd la, m pa gen bagay pou m ta kouvri bòl la. Twalèt vin tèlman santi nan chanm nan, m oblije kite l dòmi, m pa ka ouvè pòt paske nou konnen vi andeyò kòman l ye. Twalèt la vin ret dòmi nan chanm nan. Nan demen maten, m veye tout moun avan yo leve, m kouri pran bòl twalèt la, m voye jete. Se yon lè ankò timoun, m al dòmi kay yon matant mwen. Men m rive nan lè de 8 è pou 9 è. Li byen ta, se lè sa matant mwen vin ban m yon gode kafe ak lè. E vant mwen te deja plen. Nan sware byen ta, pandan tout moun ap dòmi, a timoun, zè a rekenbe m. M pa wè sa pou m fè. E nan zòn nan, yo toujou di zòn nan gen lougawou. M pa wè sa pou m fè. M pè tout moun ap dòmi, m pa ka leve yo pou yo al nan twalèt avè m. E twalèt la yon distans. M rale gode a. M twalèt ladan l. E a, timoun dyare vide. Eskize wi, m konnen n ap pral fache. Dyare vide. Gode plen. M pa wè, m gen twalèt toujou, m pa gen bagay pou m mete. Chans pou mwen. Se lè sa nan tatounen m jwenn yon ti foun. Nou konnen m twalèt on gode twalèt edmi timoun. Nan demen maten, m bat m jwenn sa, sa m gen pou m fè, on rad m te pote pou m te mete ankò. Twalèt la vin tèlman dejenere nan chanm nan, m pa ka leve tèlman m pè pou m al jete l. M pran rad la m kouvri l ansanm avè l. Nan demen si Dye vle m pran l, m veye tout moun timoun. M al voye jete. Lè matant mwen mande m kote gode a, m di l m te mete l deyò a. Jiskaprezan l pa janm konnen sa gode a devni timoun. M pa konnen si sa rive nou deja, nou konnen vi andeyò kòman l ye. Vi andeyò se pa bagay ki fasil. M swete nou tout moun sa rive deja. M ap tann opinyon pa nou nan espas kòmantè a pou m wè si se sèl mwen sa rive deja.